Ok, m apèn sot desann la, vini sot wè sitadèl la. Sepandan, gen yon bagay ki pase, m pa gentan vizite sit la anndan paske anndan fèmen. Depi ensidan nou konnen te pase a, yo fèmen sitadèl la pou yo mete lòd, mete lòd nan dezòd. Se sa fè ke yo met baryè sa a. Lontan, avan yo te vòlè kanon yo, kanon bwonz m t ap pale yo vòlè anlè a, la se te yon baryè lib ou jis pase w ale. Kounye a, moun sa yo ki nan zòn nan, yo mete baryè la pou yo sa kontwole ki moun, ki malfra k ap moute, ki moun ki p ap moute, paske sitadèl la, se yon fyète li ye pou yo menm tou. Pou yo menm se yon bagay, se yon swivi ekonomik li ye. Pou nou menm se yon fyète paske mwen m vin la, m pa gen okenn bagay, rezon ekonomik, men m gen rezon de fyète. Menm jan nou tout, an dyaspora, an Ayiti, se fyète nou sitadèl la ye. Menm jan grenadye nou yo ki pral patisipe nan koup di monn nan pou la dezyèm fwa, se fyète nou. Sitadèl la se fyète nou tou. Donk, m bat yon bravo pou moun yo ki konnen ke fò yo pwoteje enterè yo. Ya, paske se avè l nou viv, konprann? Se avè l yo viv. Si yon moun ap vini la, baryè a lib, moun ap antre yon kote ki vas, li pa wè ke moun poze kesyon, li ka toujou fè nenpòt bagay. Men lè l pa ki wè gen yon estrikti, li pa ka fè nenpòt bagay, konprann? E pou sa nou mete bagay pase. Chans la nou menm zòn nan nou pa fonksyone, nou pa viv paske nou viv depann de sitadèl la. Sa fè nou renmen touris la, touris vini la pou pwoteje, ba yo sèvis. Lè yo tounen ankò, lè yo tounen nan zòn yo, pou yo pote nouvèl la ale. Men si lè yo vini yo jwenn yon move akèy, yo p ap janm tounen ankò. Sa fè ke pou sa ki fèt deja a, se yon bagay ki deja fèt, men ki p ap janm refèt ankò. Oh, m kontan. M kontan sa l di a, wi. Li di ke sa p ap janm refèt ankò, m kontan. Paske m ap anmenaje m tou, m di ke, hey, nèg sa yo di y ap pwoteje sitadèl la met baryè, men yo pa menm gen zam menm, kijan y ap fè? Bon, se pa yon pwoblèm. La ta sipoze gen BSAP, paske BSAP se yon Politou. Se yon brigad des aires protégées. Vwala. BSAP, sa se yon aire protégée, wi. Pa sèlman BSAP tou, paske nou menm zòn nan, se nou menm ki, nou menm zòn nan, gon pakèt ti jèn nan zòn nan ki ta renmen travay, yo pa mete moun pou sa. Pa egzanp, lè w vini lontan, te gon epòk sou prezidan Martelly, lè w vini la, pakin nan rete klere pou sou bèl konki. Bon, lè w gade kounye la, te gon moun te konn ap netwaye, bale chak jou, lè w va la, w wè gen po kann, gen bagay, se nou menm zòn nan ki netwaye pou kont nou, pa gon leta k ban nou anyen, bagay sa yo. Men si yo, leta te pran sa an chaj, te mete ti jèn travay, tankou sitadèl la, pa ta sipoze gen sèlman 2 grenn ou 3 grenn sekirite. Donk ta sipoze gen anpil sekirite. Lè w gade Monumental, yon zòn Sendomeng ki rele Monumental, gen touris ki vin se mi aswè ni lajounen wi. Wi, donk, mesye otorite yo petèt la pou nou, wi, m pa konnen. Se nou pou panse pou nou wè sa nou ka fè paske Sitadèl la se yon patrimwàn nasyonal, se yon patrimwàn ke l'UNESCO rekonèt. Donk nou, se fyète nou. Menm si yon moun ta di nou vann peyi a, vann fyète nou, nou pa ka fè sa non. Paske lajan an bèl, men sa lajan ap itil nou? Vwala ke nou pran lajan n al lòt peyi avè li, nou bati kay, pa egzanp nan Sendomeng, yo sezi kay la, yo mete nou deyò. Lakay se lakay wi. Kounye a, m wè cheval sa yo la. Se cheval sa yo, ou di m ke lè ou pa vini, lè ou pa monte a moto oubyen a machin, ou monte a cheval. Ou monte a cheval sa yo. Men se chak moun ki gen cheval pa yo oubyen sa pa? Non, se pa chak moun ki gen cheval pa yo non, se yon asosyasyon ke li ye. Nòmalman, an gwo, moto pa monte mòn nan. Moto rive avèk moun nan la, nan pakin nan la, ni machin tou. Rive nan pakin nan la, lè moun nan vini la. Monte moun yo pa, sa se pakin nan. Ya, sa monte tout pakin nan nèt. Konprann? E lè ke moun nan vini. Donk, pa konsekan, moun m konnen k ap gade chanèl sa, se moun ki entèlijan. Nou menm nou pran pwoblèm yo an amon, an aval. N ap esplike w yon bagay, nou esplike w pa sèlman sitadèl la, men nou esplike w lòt istwa ki fè sitadèl la sa li ye a, paske sitadèl la ta gen dwa la, men si pa gen cheval, pa gen ki pou monte, kijan moun nan ta ka fè ale? Se sa fè ke mwen mande de esplikasyon ki va esplike nou kijan bagay cheval la mache. Jan ke yo fonksyone nan zòn nan, moto ni machin rive nan pakin nan. E lè yo rive la, moun nan monte cheval pou fè rès wout la, oubyen ke li mache a pye, tou depan de moun nan. Volonte pa w, ou gen dwa vle w deside w di ok, w ap fè egzèsis konsa tou, ou ka monte cheval. Men se cheval ki plis fè. A vle di pa kont jodi a moto a monte ansanm avè w, men rezon ki fè l monte ansanm avè w. Etan done ke syèl la fèmen, nèg cheval yo vin pase le cheval yo bonè, paske yo panse p ap gen touris. Moto a ka toujou fè yon chap avè w, li monte avè w, men se yon bagay ki fèt chak jou. Ou konprann? Paske lè nèg moto a sot ake moun nan anba, yo mete l la, nèg cheval yo viv tou. Men si yo annik sot ake depi anba yo tou monte. Nèg cheval la ka fè sa, yo pou sa pakin nan la. Alò moto pa monte. Men si yo ka moun nan gen pwoblèm, li pa ka monte cheval, li ka toujou ba moto a chè, monte ak moun nan non. Men se yon bagay ki tankou ki enkli nan pwojè a. E cheval yo se yon asosyasyon ke lè li pa pou chak grenn moun ou wè la. Asosyasyon an. Desann n ap desann. Ou gen dwa vini la, ou renmen jan bagay la, ou gen dwa vini la kòm touris, ou renmen ke jan bagay travay cheval la ye, ou deside ou achte yon cheval, ou antre nan biznis lan, nan asosyasyon an, ou bay yon moun pou ki pran kòb la pou mete l sou kont ou. Konprann non? Men nèg yo ki nan zòn nan pa gen pwòp cheval pa yo. Paske cheval tèlman vann chè, yo pa gen kòb pou yo achte l, yo oblije travay avèk moun. Kounye a mèt a cheval la, e pa mete avèk lòt asosyasyon, yo pran taks. Tankou, si cheval la le 20 dola, yo gen dwa pran taks, sa se 4 dola, y ap pran 4 dola, se 20 sou 100. Ok? Y ap pran 4 dola sou 20 dola, yo mete yon kote. Kounye a lè mwa a rive, yo pran tout 4 dola sa ansanm epi pou yo peye nèg k ap travay avèk cheval yo. Men cheval yo se pa pou yo ke yo ye, se yon asosyasyon yo ye. Men se lè ke yo monte avèk moun nan, moun nan, y ap pwoteje moun nan, paske chak cheval ap gen de moun avè w. Youn ap kenbe kòd cheval la pou ki mennen cheval la, youn ap kenbe, youn ap dèyè pou ki si gen touris ki sou cheval la. Moun nan gen dwa renmen sèvis ke nèg yo ba ou a, yo ba ou yon gratifikasyon ki pa obligasyon. Se pa obligasyon, men se si w vle, menm jan w al manje nan restoran, ou kite yon ti kòb anba asyèt la, men se tankou obligasyon. Se ti kòb sa yo ba ou a, se li ki pou yo, men kòb cheval la pa pou yo, y ap mete l nan yon kès, yo va peye yo lè mwa a rive. Bon, se trè byen, se trè byen. Donk, se istwa cheval yo byen enpòtan. Nou ba yo manje, nou ba yo bwè dlo, tout bagay. Wi, yo ba yo manje, yo ba yo dlo, tout bagay, wi. Byen, byen, byen. Ok, ok. Ou pa gen kèk kesyon ankò, non? Non, non, non. Ok, alò, an gwo, se konsa ke tout moun zòn nan viv. Apre sa tou, lè nou parèt nan machin yo, gen moun ki vini, yo pa konnen. Yo panse se agresif, but li pa agresif. Men kòman li ye? Lè moun yo parèt sou nou tankou machann, cheval, nèg ki gen cheval, nèg gid yo tou. Lè yo parèt tankou yo parèt sou moun nan, se pa paske tankou si yo pral fè w anyen non. Tout bezwen vann yon bagay, machann yo bezwen vann yon bagay, sa bat pou se li ki rive avan, sa bat pou se li ki rive avan. E sa fè ke ou menm ki pa konnen ou ka pran sa mal, li pa anyen. Avèk gid la li menm, l ap toujou bat pou se li pou ki bon pou lòt pa bon. Men si te gen yon estrikti, te gen yon asosyasyon, m panse ke pa t ap konsa. Alò, si Leta pran sa an chaj, m panse l ka ranje l. Tankou fè yon estrikti, w ap mete yon lis gid, ok, jodi a sa se pou sa, demen se pou sa. Lè sa l p ap konsa ankò, touris la p ap pè. Alò, nou mande Leta sa, si li ka òganize sa pou nou te ranje sa, li t ap ankò mye. Wi, sa w di a bon tou wi, men sepandan gon pwoblèm genyen, tout lòt kominote a te ka regle afè l pou kont li, sa ankò mye. Pa egzanp, imajine w, nou t ap pale de Bsap talè a, men nèg Bsap la se yon chèf li ye, yo rele l la, li ka entimide nou tou wi, ou konprann? Bsap pa fè touris an gwo, Bsap se politik fè touris, epi tou, touris la nou wè pou nou menm nan zòn nan menm, e nou k sekirize touris yo wi. E nou k ba yo, se nou k ba yo sekirite. Li ankò mye ke nou mete chèf la. Ya, e nou k ba yo sekirite. E paske Leta menm ta sipoze ede nou. Nou pa bezwen. Ya, ya, se egzakteman. Ede nou. On kote si pa gen touris nou pa viv, alò nou ta sipoze ba yo sekirite, ou konprann? Wi, wi, wi. Men nou pa di ke pa dwe gen chèf non. Men Bsap avèk Politou se bagay diferan ke li ye. Politou bay polis touris ki la pou sa menm. Ok. Men sa k pase? Nou ta sipoze gen yon privilèj Leta ba nou. Nou vin la, nou fè travay nou. Men kòm volontè, men si gen yon pwoblèm, nou ban nou yon telefòn, nou alète lapolis, BSAP, eksetera. Se sa ke nou bezwen, men jiskounya nou pa ka jwenn sa. Ah, ok. Donk, nou ta swete ke si moun ki konsène yo, pawòl sa rive nan zòrèy nou, pou nou fè Ou gen nan bay non ankò. So, mwen se Robenson, so m ap viv Milo, se pitit tè a, se la ke m fèt la, m grandi la, m leve, depi m piti m ap viv nan touris. Alò, si gen yon lòt fòmasyon nou ta bezwen konn anplis, nou ka tcheke m sou YouTube, nou ka tcheke m sou Instagram tou. Depi nou make Robenson Louis, n ap jwenn tout rès detay yo. Robenson Louis? Yeah. Robenson Louis. Instagram, YouTube, Facebook. Ok, ok, pa gen pwoblèm. M rive anwo, nan wout la, m sot anwo a, m sot anwo nan mòn nan, nan sitadèl la. Anwo a fre! M regrèt m pa t mete yon chanday pou m te monte. Apot anwo a fre. Epi pandan m ap desann nan la, m jwenn kokoye m ap bwè. Bon kokoye natirèl wi. Kowosòl. Kowosòl li bon pou somèy. Li bon pou anpil lòt bagay tou wi. Achiman, tout bagay sa yo. Donk kokoye a reyèlman sikilan, li dous. e rafrechisan. Kounye a misye pral koupe l pou mwen, pou m manje anndan kokoye a. Ti mete w akote. Ok, donk sa se nan kokoye a ke m pral manje la. Ok, sa va. M achte kowosòl yo, men kote kowosòl yo soti. W ap bay misye yon fokis sou zoom. Men kowosòl yo. Men tout pye kowosòl yo la. Donk nou wè kijan bagay yo natirèl. Li sot nan pye a, m jis achte li, m pral manje l la. Kounye a, mwen nan zòn Palè San Sousi, Milo. Nou wè, se yon zòn pre, gade dlo k ap koule. Dlo a gogo. Nou konnen, se dlo, se richès. Kote k gen dlo, gen lavi. Donk, men baryè a la. Nou pral Nou pral louvri baryè a, nou rantre pou nou al gade palè, palè San Sousi. Palè San Sousi, lakou a, gade dlo mezanmi. Gade dlo. Depi nou wè dlo konsa, agogo konsa, nou konnen se yon zòn ki rich. Dlo se richès. Ok. Dlo ap kouri. Lale. Lale, lale, lale. Kote dlo sa ale nan lanmè mesye? Se li menm ki ba tout Milo dlo wi. Oh! Tout a Milo nèt. Tout a Milo jwenn dlo. Men, tout a Milo jwenn dlo, sepandan, nèg yo gen movèz fwa, gade yon dlo yo kite ap gaspiye. Poukisa y ap kite dlo ap gaspiye? Yo ta jis ranje bagay la, yo fini, e pa sa mesye? Yo ta jis. Yo te ranje l. Moman li te gen lapli, dlo a vin ak fòs, li pete vàn nan. Enben se reranje ankò wi apa. Epi dezyèmman tou, lè w reranje l la, fò w korije. Ou konprann? Wi, korije sa k te fè ke li te kraze a. Paske Leta pa gen kòb tout tan pou l ape repare. M ap montre nou Palè San Sousi. Alò nou konnen sa istwa a te di, ke wa a, wa Kristòf, te gen kay li la, anwo a. Anwo a se te kòmsi se te kote l travay, yon fò. Kontre a taks, San Sousi se rezidans wa pou fanmi lan. Oh men gid la ap rakonte nou. Tankou lè w gade espas sa la, alepòk palè San Sousi te divize an 2. Te gen palè bwa, palè grenn. Ok. Espas sa a, se te pou rèn nan ke l te ye, se te rèn nan ki t ap gouvène espas sa. Men espas devan an, se te wa a. Ou konprann? Ok. Te gen palè bwa, gen palè grenn. Men pye bwa sa n ap gade la, se yon pye ka inik ki la depi avan konstriksyon palè a. Ok. Ki gen plis ke 215 an. Plis ke sa. Ebyen, pye bwa sa se li menm ki se arbre de la justice. Ok. Somebody konn judge people. Yeah. Ah, se la konn jije moun. Oh, ok. Se kòm yon palè jistis. Yes, se la ke yo fin jije w, apre lè yo fin jije w, tribinal. Lè yo fin jije w la, y a mete w nan prizon nan sitadèl la. Ok. Oh, nan sitadèl la anwo a? Wi, wi. Oh, ok. Men nan sitadèl la gen plizyè prizon. Tou depan de sa w fè, w gen prizon pa w. Ok. Tankou gon yon prizon ki rele oubliyèt. Ok. Lè yo mete w nan prizon sa, ou pa ka kouche, ou pa ka rete kanpe, se tou kroupi oubyen w kouche yon prizon ki fè ba anpil. Ok. Alò, yo mete w la, se la ke w ap mouri, sa fè yo rele l oubliyèt. Men gen lòt prizon, tou depan de sa w fè, yo ka mete w nan lòt prizon, ebyen lage w apre konbyen tan y ap lage w. Ok. Men depi se nan oubliyèt yo mete w, se la ke w ap mouri. But before w ale nan prizon anlè a, you have to judge me first. Oh, fò yo jije w la. Yeah, they judge you here. Epi apre yo jije w, yo mete w anlè a. Sa depan. Men bèl estati sa, se estati rèn nan, la bèl rèn? Non, se yon estati ki soti nan peyi Madanm Christophe an Itali. Oh, ok. Alepòk te gen 15 konsa. Wi. Yo te la kòm yon sòt de dekorasyon pou palè a. Ok. Apre okipasyon ameriken an 1915, Angletè te vini pran 14, yo kite sèlman grenn sa. E ou ka ale la Venise de Milo konsa, ou ka ale la Déesse de la Comédie de Milo. Oh, vrèman? A di yo te la aliyen konsa la. Tout devan palè a. Oh, Angletè? Yeah. Angletè pran tout? Yeah, se yo te aliyen konsa la kòm yon sòt de dekorasyon pou palè a. Wi, wi. Apre okipasyon ameriken an 1915, Angletè vini pran 14, li kite sèlman grenn sa. Li rele la Vénus de Milo. Oh, vre. Wi. Apre sa, nou pral antre nan chanm prive wa a, kote misye te rive tiye tèt li a. Wi. Men kay la an kraze nèt. Wi, li te kraze pa tranbleman de tè le 7 me 1942. 1842? Tranbleman de tè la, li pa fè anyen? Non. Non, li pa t fè anyen. Ah, ok. Ok. Yo di, m konn ap gade nan jounal, nan sa, yo di ke se kado sa te. Bon, te gen sa vre, men kounye a yo pran sa an chaj, yo pa lage yo la ankò. Oh, ok, ok, ok. Oh, ok. Se youn nan rezon ki fè w wè gen baryè la, ou konprann? Wi, wi, wi. Tout sa yo se menm. Tout sa yo se te pati palè a. Oh, ok, ok. A vle di yo te rive kraze nan menm pati tranbleman de tè a. Men espas sa yo te itilize l kòm lopital, te gen lopital. Oh, wè. Vin gade pou wè. Te gen lopital nan tan modèn, yo di pisin, men lontan te basen dlo wa a, konprann? Men la. Apre sa te konn gen jaden monnen, yon bagay yo rele kòb. A di lontan se yon kòb yo, se te la konn fabrike yo, men apre sa jaden flè a te se te anlè l te ye. Apre sa konn ap gade twou yo anba la te boulanje ki te gen pou fè pen bonbon alepòk Kristòf, men se la yo konn fè yo menm menm. Lopital la te pa lòt bò. Ok, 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 ok. Apre sa, sa se chanm prive wa a, Kristòf. Yon gwo chanm? Ya. E se la ke misye te rive tiye tèt li. Oh, vrèman? Ya. E ou konnen poukisa? Poukisa? Ou poko konnen? So, rezon ki fè Kristòf te tiye tèt li, e 15 out, se te fèt Notre-Dame du Cap-Haïtien. Ok. Misye te deside ale nan mès nan ri 18 la. Wi. Pandan ke misye rive nan mwatye kote zòn ki rele Kafou Lamò, li jwenn kontrayete sou wout li, ki sa se yon dam ki sou yon bourik. Chak kote dam nan, Kristòf ap pase, dam nan bare l, chak kote l ap pase, dam nan bare l. Wi. Kristòf chanje ide, li pa ale Okap ankò, l ale Limonad Church. Oh, ok. Bon, lè Kristòf rive nan legliz la, mès la te gentan kòmanse, li poze pè a kesyon, poukisa w kòmanse mès la dèyè do m? Oh. Pè a reponn misye, li di, non, ou chèf nan palè w, mwen chèf nan legliz mwen. Wi. Etan done ke konnen se wa, li santi l estomake, pa rapò jan pè a reponn li pa piblik la, misye te kanpe pou l al siflete pè a. Pandan ke l pral siflete pè a, men an rete anlè, li tonbe avèk yon kriz tansyon. Sou menm bò sa te tou paralize yon fwa. Ebyen, yo te pran kò, yo te pran misye nan legliz la, yo vin avè l nan palè San Sousi, nan chanm prive. Li te gen yon doktè ameriken ki rele Steward, ki t ap bay swen pandan 3 mwa. Anyen pa mache. Misye di si an ka ou ta va gen ènmi ki vin atake antanke wa, li p ap mouri pa lamen zòm. Anndan chanm li te gen de grenn bal, yon lò avèk yon ajan. Ajan an te la pou te tiye, ajan an te la pou te tiye fi a, madanm li, lò a te la pou te tiye tèt li. Men etan done ke palè San Sousi te divize an de, te gen palè dwa, palè de rèn, yo pa t menm kote. Lè vre kolonèl polele dam nan pou li nan pati rèn nan, kolonèl pran dezobeyi. Ebyen misye pa ka tann ankò, li brake zam li avèk yon grenn bal an lò, li tiye tèt li pa yon bal o kè. Lè yo tande bri a, yo vin gade, yo wè misye gentan mouri. Ebyen san ezite, madanm li te pran l avèk kat sòlda, yo monte avè l nan sitadèl la, yo antere l on kote nan syèl la an sekrè, pa gen ki moun kapab di kote l antere l egzakteman, men se nan syèl la li antere, le 8 oktòb 1820. Oh, bon bagay, bon bagay ou di nou la. Ok, ok, ok. Donk, nou sot tande istwa, nou sot tande istwa ke gid la ba nou. Donk, se sa fè ke li toujou bon pou nou konsève listwa. Kijan w konsève listwa? Se ou li, ou gen moun kou gid la ki aprann li. Gid la tou li pral aprann lòt moun tou pou istwa a pa janm mouri, paske istwa ka mouri. Trè enpòtan. Nan espas sal a manje a la. Oh, sal a manje la? Poukisa ke Christophe te chwazi espas sa la pou sal a manje? Se paske lè ke tout jenero chita la, ou gen aksè pou yo kontwòl tout vil Milo a nèt. Ou ka pwoche kamera, ou gade vil Milo a nèt. Ase depi ou chita la, ou wè tout sa k ap vini anfas ou. Se pou sa l te chwazi devan pou te kapab fè sal a manje nan espas sa. Sa vle di ke Christophe se pa yon nèg ki te vrèman pè, menm lè l ap manje, li te toujou sou brezeng li. Wi, egzakteman. Menm lè l ap manje, menm lè l ap dòmi, li toujou on like, tankou m te ka di, li toujou sou mouvman, li toujou ap kontwole. Li pa nèg ki tankou ki janm fè trust in people, you know. Li toujou kwè nan tèt li, you know. Sa fè ke nenpòt sa l ap fè, li toujou like, you know, to watch some people, you know. So, jounen jodi a, nou ta di ke Christophe pa manje anyen frèt. Non, non. Se youn nan rezon ki fè l tiye tèt li pa yon bal okè, paske l pa vle pou l mouri pa la mezon. M konprann, yeah, se sa. Wow, tout anba sa yo. Tout anba sa yo, se te konsèy deta. Konsèy deta anba la. Apre sa, kay sa w gade la, kote ti moun yo ap jwe la, yon lekòl li ye kounya, men lontan, avan ke l te lekòl, se te kazèn dezofisye ke l te ye. Oh, ok, ok. A wi, sa w ap gade legliz la la. Legliz la? Legliz la te pran dife. Oh, men legliz la. Sa ka won? 13 avril 2020 te pran dife, tèt la te pran dife. Oh, ok. Waw, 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 waw. Men machin nan kote ye, kote machin nan, kote w ap soti a. Oh, ok, n ap pase la? Non, n ap pase sou moto a, paske kote sa a fèmen. Ok, ok. Men ok. Vwala. Men nou fè yon.